Kòman nou ye guys? Mwen espere nou anfòm. Jodi a se mwen k ap pran lapawòl. E jan nou ka konstate l, Anita ap gradye. Ok. Sa se defile ki te genyen. M pa t pran tout videyo yo nèt. Mwen te pran yon ti bout. Paske m pa t vle telefòn mwen te gen twòp videyo. Ok. Brèf, m te just pran lesansyèl. Ok. Donk, yo remèt Ani sètifika. M pa t gen tan pou m te fè gran, gran, gran choz. Paske mwen travay chak jou. E anplis, isi nou pa vrèman gen moun ki pou vin manje. M raple m pou fèt Ani ane pase, mwen te fè pil manje, yo te gaspiye, te fè gwo gato, tout te jete. Donk sa pa t fè m byen ditou. Donk mwen te di, pwochèn fwa mwen gen pou m fè yon aktivite, m ap just mennen l nan yon restoran. Jan nou ka gade la, sa se Ani k ap fè chèlbè avèk sètifika li. Mezanmi o, dam nan poze, an gran dam wi la. Sa se mwen ki fè ti foto ansanm avèk li. M te kontan, m te vrèman, vrèman kontan. Pitit mwen gen premye sètifika li. Nou p ap ka imajine jan m kontan. Mwen di Bondye mèsi dèske li fè m kado yon pitit konsa. M pa kwè m ap janm ka fin remèsye Bondye pou favè ke li fè mwen, yon favè ke mwen pa menm merite ke li fè m. Mwen beni non Bondye pou sa. E m di Bondye mèsi tou paske li koz mwen se yon bon manman. Li fè m yon bon manman. E m kòmanse, m ap redi pou pitit mwen. Depi nan vant, m kòmanse redi pou pitit mwen anojou. E m p ap janm fin redi pou li. Se lè m ava mouri, m a fin redi pou li. Anfen, m te tèlman kontan, m te tèlman kontan. Ya, e pou m kontinye, e pou m kontinye, m ap remèsye tèt mwen jan m te di l lan. Paske m se yon bon manman k ap konbat pou pitit mwen depi lè pitit mwen tonbe nan vant mwen anojou. M p ap janm bliye kòman m te konn toujou ap beni pitit mwen, toujou pwononse les mots de bénédiction sou li, toujou priye pou li, pou Bondye fè l yon gran dam nan sosyete a. M pa t janm panse Ani t ap gentan, tout moun t ap gentan konnen Ani nan laj ke l ye a. Mwen menm tout pwojè m te fè sou Ani, tout priyè m yo se te pou lè Ani gran, pou l yon gran dam, pou l vin yon moun ke tout moun ap kontan wè, tout moun ap kontan pale. M pa t panse l t ap rive vit konsa. Mwen tèlman di Bondye mèsi pou sa, paske tout sa m te di yo reyalize. M pa konn pou lòt moun, men m se yon moun ki tèlman gen lafwa, e sa m toujou mande Bondye yo toujou rive. M pa gen anyen m te konn vizyone nan lespri m, m te konn ap cheri nan lespri m, m te konn ap karese rèv mwen panse, m te konn ap karese, tout rive, e genyen m ap karese toujou e m kwè ke y ap rive. So m tèlman kontan pou pitit sa Bondye ban mwen, anfen, anfen. Pa gen yon kote Ani rive pou l pa jwenn moun renmen l. Li atiran, moun toujou wè l. Oh my God! M pa ka esplike sa. Franchman, pitit mwen an se yon mèvèy. E lè m sonje mizè m pase, desepsyon, imilyasyon m pran pou pitit sa, se bagay ki te ka fè m pete kouri, ki te ka fè m fou. Men, m pa t kouri, m pa t fou non. M te gen anpil pasyans e m te fò anpil. Malgre dlo nan je m te konn benyen m, seche m, lave rad mwen, mouye lestomak mwen, mouye tout kòd soutyen m. Men, malgre sa, lè m fin kriye, m te konn toujou ranmase fòs mwen, paske m te toujou konnen gen yon jou k ap bon pou nou. Ya, brèf. La, mwen pa t ka fè manje, jan m te di nou an, paske m pa gen tan pou sa, e ni nou p ap gen moun ki pou vin manje. M te deside mennen Ani nan bifè a, kote ki gen tout kalite manje, tout kalite bagay, li ka chwazi sa l vle. E li te chwazi sa l vle, li renmen bannann anpil, li pran bannann fri avèk ti vyann nan ti bwason, m pa konnen kòman l rele, babekyou sa li a, m pa konnen. Ti sa yo l te pran, epi apre sa, l pran ti krèm, li byen enjoy li. Lesansyèl, li enjoy li, se sa. Se sa ki enpòtan, se sa ki fè m plezi. E mwen menm m pa t pran twòp bagay, m te pran ti pwason, ti bagay konsa konsa. Paske m pa ka manje, m pa gen apeti pou m manje kounye a. Anndan gen tout kalite manje, guys. Tout kalite bagay. Lè m gade yo, tèt mwen gwo, franchman. Paske si m ta di m pral manje, m pral manje, m pa t ap kapab. Twòp bagay. M pran ti kal de chak. Goute sa m renmen, sa m pa renmen, depoze la. Ok, bon, se konsa jounen an te pase, guys. Kounye a Annie te fin manje, la, l ap pran ti krèm, l ap fè desè. L ap byen pase, l ap pale tout koze, l ap esplike m tout sa k te pase pandan ane lekòl la, ki zanmi l genyen, ki sa l te fè. Anfen, yon tripotay ki pa janm ka fini. E mwen menm ki t ap imajine ki sa m te ka fè l kado, m pa t ka wè ki sa m te ka fè l kado pou m te montre l jan kè m kontan paske li pase etap sa. Finalman, m deside m di bon, m pral achte yon bekàn pou li, men m p ap kite l konnen non. Gade rete l, gade bouch li. Gade bouch li. Epi wa tripotay pa w. L ap veye tout bagay la. L ap gade tout moun, l ap tande tout bagay. Li pa pran tripotay la twò lwen, li pral pran kot grann li. Brèf, ann pase sou sa. M konnen manman m pral lapide m. Manman m pral lapide m wi paske m di l li pa pran tripotay la lwen. Ok guys, Annie ap manje. Men gwosè bout bannann li. Ok, pou m fè swit, m te deside al achte bekàn nan pou li. M ale nan Walmart, epi m di m ap chwazi yon bèl bekàn pou m fè l kado. Paske l te bezwen bekàn nan lontan sa, m pa t janm deside achte l pou li. E m di bon, m pa wè lòt kado m ka bay Annie ke achte bekàn nan pou li. Epi m di malgre m te tou fatige, m te deside ale. Ou gade ti figi m la, plen fatig. M al achte bekàn nan, m retire bagay sa sou tèt mwen. E kounye a m pral peye bekàn nan, lè m rive lakay mwen, ann al gade ansanm avè m reyaksyon l pou sipriz la. Mache vin jwenn mwen. Ou mèt mache vini. Ou mèt vini. Ou mèt vini. Vini, vini. Vini, vini. Vini. Stop. Stop. Avanse toujou. Ok. Kanpe la. Ouvè je w. Wow! Manman, thank you, thank you, thank you. I did it. Thank you, Mama. Cute. Thank you, Mama. You did it for me. Oh. Yeah. You did it, Mama. Wow. I said, what is that? I don't know. I don't know. Maybe something impressive. Ok. Ou pral rache tout dola, wi. No. It must not over there. Yeah. Help me, Mama. Oh, how cute it is. Thank you, Mama. You're welcome. You're very welcome. Oh, let me give you a hug, Mama. Oh. Let me give you a hug, Mama. Congratulations. Thank you, Mama. Kounya la, ou te bezwen bekàn? Wi. Kounya la, ou pral re dan rachòt ankò. Paske dan yo pral tounen rache ankò nan pran so. Ou dakò? Ok. Ou dakò sou sa? Wi. Ok. Enjoy. Thank you, Mama.